Premye kay sa w wè a? Sa, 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 sa. Premye a. Ok, ok. Se pa premye a. Dezyèm kay ou wè a. Se la, mande la. Kiyès m ap jwenn la menm? Sa se kay Malpougra. Ok, Malpougra, Malpougra. Malpougra. A di si w jwenn Malpougra, l ka fè w jwenn anba. Moun yo, sa k genyen? Sa k genyen? An fanmi ki yon bon pè kolo kòman ye? An fanmi. Sa gen apre la, mwen panse nou manke rete kè m. M jwe yon boul sa ye m pa jwe la avèk revè. Li pa jwe la revè, boul la fè premye lo. Boul la fè premye lo. Boul la fè premye lo pè kolo. Kounya la. Kounya la kriye m ap kriye. Kriye l ap kriye la, m ap on ti jan ba li. Apa w ap chire yon bagay. Non, sa se tabak, tabak. Bay tabak ki ladann la, kounya madanm nan di m al ba li son bagay ki bay yon tabak ki ladann non, poud tabak kounya l voye. Bagay òfèv sa, fò ou pa mache avè l, si yo pèdi. En bagay òfèv la, en. Sa se bagay testè mwen kounya yon travay m ta pral teste pou moun nan. Kounya, se bagay konn teste bay la, wi sa. Ah, mwen wi, men ou konnen se òfèv mwen ye pè kolo. Kounya m t ap teste li, ou pa konprann. Kounya la, vagabon an, misye se yon vagabon wi. Li gen brèv la, li ta vin ban mwen, m ta di l jwe l a revè, li jwe l san revè. Se move moun nou ye an, pa nou la atè a ansanm. Wi. M pa konn si boul la, m di an, m di marye boul la pou mwen, m di marye 06 pa 90. Sa l ye m pa met revè yo. A men, m pa menm kite w a pè kolo wi mwen. Mal la, ban m yon ti tabak non, petèt m gon rim la. Eh, ba yo ba l achte l, ba yo ba m achte l wi. Ba yo ba l achte l. Bon achte li. Kounya lè yo ban m pilil e si gen yon ma rete, m a pote rès. Enben pa gen pwoblèm, sitwayen pa m. Eh, m ale non. Pale avèk pè kolo ou menm m al pote ba. Ou pa dwe ba jwe rèv la non. Wi, eh, pa, eh. Pè ko. An men n a pale tande pè kolo. Eh ban m. Poko, eh. Oh. Sa sa. Sa yon ti bout. Poko, poko, poko. Eh. Gade, an pa mi, gade pandan m chita la, yon ti bouton ki te nan mouda. Eh, ti bouton, eh, ti bouton, ti bouton. Bouton kanson, bouton kanson mwen. Wi. Bay, bay li pou ou. Wi, bouton kanson mwen, apa. An pa nan pale, gade byen si m pa gon lòt bouton, grenn bouton k tonbe, wi, apa. Non, pa gen. Sa koule. Sa se anpil pè kolo. Enben pa gen pwoblèm non. A men dakò. An pa mi nan wè tande. A men ok, m ap pale avè l la. Dakò. Wi, pè kolo. Monchè, m. Nou ta ban m boul la konpa pa mesye. Nou atè ansanm konpa pa mi mesye o. Bon kòman w fè move moun konsa? Monchè, ban m di w, e rèv la. Pou sa w ap veye konsa? Hein? Non. Nou gon lòt boul ankò? Non, e pa de boul non. Rèv la. Se pandan m kouche m fè rèv la. Men rèv la. Pale m sa kare, si gon mannigèt k ap fèt. Pale avè m kare, se yon sèl nou ye nan zòn nan. Wi, e rèv la m di w la. Tankou w wè boul m te di w la. M fè rèv la, men m pa pote atansyon. Pase moun m wè nan rèv la, se yon fòkè l ye. M pa panse kòmsi si, pase nan je klè li pa t konn jere m menm. Ok, ok. A di se yon rèv w ap veye nan men malpougra la konsa? Non, e, sa l ye m gon moun k ap pase. K ap pase la pou l al nan jaden m. Pa gen pwoblèm, konpè. M ap voye je kòmsi. Pa gen pwoblèm. A men w prale? M ap lage kò mwen. A men m la wi. Pa fè twòp reta. M p ap swiv pè malpougra non paske m gon bagay m jaden m pral regle. Enben, pa gen danje konpè. A men n ap pale wi. Dakò. Gade lò, lò, ou sot anba a? Wi, se anba m sot. Ou wè yo lage dlo a? Yo lage l, bon, nèg gen nèg k ap wouze bannann. Ou mèt ale pou ka gentan lage. Pa gen pwoblèm. Pou ka wouze ti pa w. Sa ye m pa t bay bèf la dlo maten an. Ok, ok. Monchè, se yon ti bwat m ap chache. Men, ti bwat la, yo di gon ta de ti grenn madyòk ladan l. M ap chache, m pa konn si w ta wè l nan men kèk timoun k ap pase. Paske se li menm m ap chache, e sa k fè m kanpe m mande w si w pa wè l mwen nan zòn nan la. Madyòk? Wi. Ti bwat ki gen madyòk? Wi. Madyòk ki gen tout enpòtans sa? Non, sa ka rive ou menm ou gen dwa pa konn enpòtans li. Mwen, m konn enpòtans li. A yon ta de ti grenn madyòk ke m ap chache. Èske w ka fè m jwenn li? Si toutfwa ke w ta fè m rekipere l, bon, byen ke l pa twò gwo, m ap rekipere yon ti bagay kanmenm. M ap yon ti bagay nòmal. Monchè, mwen m p ap ba w manti, mwen m pa konn anyen nan bagay sa non frè m. M ret, se vre m ret nan zòn. Salut pè. Salut sitwayen. Kòman w ye? Pa pli mal non, e ou menm? Anfòm. Chapo sa fè w byen. Ben, mèsi bokou. Monchè, se yon enfòmasyon m ap mande w. Bon, avan w mande m enfòmasyon, ou ta di m kòman w rele, paske mwen menm, m pa konn wè je sa nan zòn nan. Bon, ou pa bezwen pè. Non pa m se Oubi. Bòs Woubi. Mwen m se Pè Kolo, pa pè chay. Ok. Men, se yon ti bwat m ap chache. Men ti bwat la, li gen yon ta de ti grenn madyòk anndan l. M pa konn si pandan se tan ke w ap pase nan zòn nan la, kòm ou di m se nan zòn nan la w abite, èske w pa lan men kèk timoun k ap jwe, ou ta fè m jwenn ti bwat sa? E si w ta fè m jwenn ti bwat sa, menm lè l pa ta gwo, bon, li mèt pa anpil, m ap fè w yon rekonpans pou ti bwat sa. Yon ti bwat w ap chache, ou di gen ti grenn madyòk ladan l. Wi, ti grenn madyòk. Ti grenn madyòk tankou ti grenn madyòk timoun penyen. Monchè, mwen m konnen mwen m se yon nèg ki respekte tèt mwen, ki fè lonè m nan katye a. Ok, ok, ok. Mwen m pa ranmase bagay atè. Menm lè m te wè, m pa ranmase bagay atè. E timoun nan zòn nan tou, li pa fasil pou yon timoun nan zòn nan ranmase bagay atè paske yo konnen depi yo ranmase bagay atè, dyab ka manje yo, tout kalite bagay. Timoun bò isi a gen prensip. Non. Timoun nan gen dwa jwenn ti bwat la atè al pran l. Li pa bezwen bagay pou dyab, bagay. Jis li gen dwa ti bwat la atè al pran l, li renmen l. Sa vle di ke se li menm m ap chache. Men e ti grenn madyòk la ki ladan l lan ki enpòtan pou mwen e li menm m ap chache. Bon, m pa twò eklere pou bay sa yo, e bay madyòk, m pa twò eklere. Sèl sa m ap di w, gen nèg ki pi eklere bò isi a. Ok, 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 ok. Yo pase kapital, gen nèg ki depòte tou. Ok, ok, ok. Ki te Ozetazini, nasyon yo depòte yo, m pa konnen. Se yo k ka konnen bwat, mwen m pa konn ki jan de bwat w ap pale a. Se malpougra anpami. Monchè, kòm mwen te di w deja, m pa nèg zòn nan. M pa konnen si w ka rann mwen sèvis la pou w kapab moutre m mesye sa ke w di a. Kòman w di non an ankò? Malpougra anpami. Ok, pou w te kapab moutre m kay malpougra oubyen anpami. Pou m wè si m pa di w se nan men yo l ye non, a di nèg sa yo, yo popilè nan zòn nan. Non, se yon enfòmasyon ke m ap chache. Ah, ok. Sa vle di m pa konnen si w kapab endike m kay moun nan. Epi m te kapab al mande l. E moun bò isit pa moute moun kay moun bò isit non. Pa bezwen pè monchè. Pase nou, dèfwa nou nan tout sòs. Talè nou tande lajistis vin met bouch nèg pran may met nan prizon pou sa m pa konnen. Poukisa, poukisa? Se yon enfòmasyon m mande w. Ou pa oblije ap pale konsa. M menm m prezante w mwen deja. Men ki bò w soti menm se jis bò isi w vin pèdi bwat? N a gentan pale de sa. Fè m ban m enfòmasyon. Moun bò isi a deja malere. Kanpe la, kanpe la. M pa rive kay nèg sa yo, ou wè premye kay sa w wè a? Sa, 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 sa. Premye a. Ok, ok. Se pa premye a. Dezyèm kay ou wè a. Se la, mande la. Kiyès m ap jwenn la menm? Sa se kay malpougra. Ok, malpougra, malpougra. Malpougra. A di si w jwenn malpougra, l ka fè w jwenn anpami.